Ok, di, sa w voye ban m la, nan gwo bwat sa? Sa w voye ban m nan gwo bwat sa? Ban m ouvè l pou m wè. Sa l voye ban mwen la? Mwen, ou konn do m pa bon. Si w voye yon bagay, ou ta voye l nan yon bwat ke m ka ouvè, pitit. Sa l voye ban m la? Sa w voye ban m la, cheri? Oh! Oh my God! W ap sezi wè kijan D-Perfect li menm l ap chame pitit Blondedy yo ansanm avèk yon seri kado humm antouka bagay lanmou sa monchè lè w jwenn moun pa w la vre humm D-Perfect li menm pandan l Ayiti la li voye yon gwo bout toto kado pou ti gason Blondedy Ferdinand ti gason tèlman kontan l tèlman an jwa li tonbe rele D-Perfect papa Antouka m ap kite nou ansanm avèk intro a pou n antre nan video a byen rapid. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Hello hello mes amours kijan nou ye m espere ke nou anfòm jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou avan menm ke m antre nan video a map remèsye tout ansyen abòne m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abòne yo welcome pa bliye kontinye abòne like epi pataje banm kite nou ansanm avèk intro m nan pou n kapab antre nan video a tou dwat. Ok nou tounen nan video a la byen rapid kote ke nou pral gade ki kado ke D-Perfect li menm li te voye bay pitit Blondedy a men avan nou antre nan kado a la nap li kèk ti kòmantè pou ou anvan paske si pa gen kòmantè pap gen sans ok si pa gen kòmantè pap gen gou pap gen vibe anba ti tèt pòs yo la nou wè Blondedy te kòmanse ap fè ti djòlè lap di mon amour tèlman gen ti tèt pawòl kap tonbe nan video sa ebyen fanatik yo te kouri yo te anvayi ti tèt video a premye moun nan te di bèl jès Menm si se keke lap kekew, men li fè yon bèl jès humm nou konnen fanatik yo pa nan rans, fanatik yo pa janm nan rans depi w lage ti tèt pòs la, yo gen dwa pou yo kòmante sèl si w ta bloke e pati kòmantè la pou yo pa vin kòmante yo pap kapab. La nou wè Blondedy li menm li te reponn li di kitel kekem pou ka manje pitit oh oh hehey men ni fwenk nou tèlman soumoun laplipa nan nou. Nou sou moun konsa moun nan mete ti tèt afèl ok m konnen nou gen dwa vin kòmante men ou tande sal diw la pandan w di bèl jès si se keke lap keke w enbyen kounya la Blondedy fè w konnen kitel keke m pou ka manje keke a pitit e ou menm ki pral manje keke sa ke lap keke l la anmweyy humm letènèl m poko humm antouka an nou kontinye paske m pa vle di twòp pawòl la gen yon lòt moun ki di Menm la lune nan m tap voye baw nan moman sa viv Ayiti pa dous humm moun sa fè konnen ke si se li menm ki te nan plas D-perfect epa kado sa nou wè a l tap voye ba Blondedy sèlman sil te ka pran la lune nan poul voyel bay Blondedy li tap voyel ba li paske vi Ayiti a pa dous kisak vè fè vi Ayiti a pa dous la mezanmi humm m kapab konprann peyi m gen pwoblèm sekirite peyi m pa gen kouran se vre Se menm nou menm ki fè l. Nou rayi moun pou nenpòt ti bagay. Moun nan gen dwa kreye ti biznis li la, nou chwazi detwi l. Nou chwazi vin tann poud, nou chwazi vin achte avèk lajan monte nan men l pou l pa avanse. Epi nou fè konnen ke vi Ayiti pa dous. Se nou menm ki pou fè vi a dous. Se nou menm ki pou rann vi a dous. Toutotan nou pa met tèt nou ansanm pou vi a kapab dous, li p ap janm dous. La gen yon moun ki di, Blondedy reponn li di, Nou pran moun Ayiti tankou nil, why? Epi se la nap viv, tris humm. Nou pran pou Ayiti yon peyi ki vrèman nil nan mond nan, se kòmsi peyi a pa egziste. Se vre m kapab konprann nou se peyi ki pi vilnerab jan lòt yo fè konnen lan paske lòt yo menm yo gen peyi, peyi yo ap mache, biznis ap mache, lopital ap mache, lekòl, tout bagay nèt ap fonksyone, kouran 24 sou 24, peyi pa nou menm se lekontrè nan tout sa. M kapab konprann li se lekontrè men Ou dòmi ladann, ou leve ladann. Lè w sòti, ou antre se di Bondye mèsi ok paske w pa pi bon pase sila ki soti ki pa antre. Se sa Blondedy li menm li fè nou konprann la ok. Nou pran Ayiti tankou yon peyi ki pa egziste nan mond lan tandiske se la w ap viv w ap denigre l konsa. Epi nou wè moun nan reponn li di m just optimis nan moman sa la aktyèlman nou nul amò tèt chaje wouy m pa ka ri non. Epi la nou wè gen yon lòt moun ki di Epi m gon be, se bil sèlman li ban mwen, jamè ban m yon bisiklèt tou. Kote ki gen chèn, pa gen kou vre. Humm. Humm kote ki gen chèn pa gen kouvre moun. Sa fè konnen li menm li gen yon bebe a se bil sèlman l ap ba li, bil sou bil, jamè ba l yon ti bisiklèt tou. Jan D-Perfect li menm li fè a, li voye yon bèl ti tèt bisiklèt bay Vèwonn pitit gason Blondedy a. Humm an nou kontinye gen yon lòt moun ki di waw bèl bagay. Mwen santi Blondedy kontan kounya jwa make nan vizaj ou. Moun yo fè konnen ke akoz de ti tèt kado a, ti tèt jès la yo fè konnen ke e kounya yo wè Blondedy ap souri. Se kounya yo wè souri sou vizaj Blondedy. Se kounya yo wè Blondedy gen yon lanmou nan kèl. Se kounya Blondedy ap viv ok. Sa vle di Blondedy potko janm gen lanmou pal la ebyen kounya li jwenn ti tèt lanmou pal la se moman pal poul ri se moman pal pou kèl kontan. E la gen yon moun ki di pou timoun ki gen Ayiti nou te ka jere enpe nan yo humm sa vle di ti gason an pa merite bekann nan se yon timoun Ayiti k pou te jwenn li nan plas li men nou menm nou menm nasyon sa sa nou gen nou bat kò nou konsa sa nou gen nou bat kò nou konsa menm nou bat kò nou twòp wi humm. Timoun ki gen Ayiti yo e pitit Blondedy yo ye, e pitit D-Perfect yo ye. Lè w gen pitit ou antanke paran, menm si pito se vòlè w pa vòlè, w pa bezwen vòlè, men depi se chabon w ka vann, vann pou w ede pitit ou. Se fritay lè w ka fè, fè l pou w ede pitit ou. Atò poutèt ti tèt bekann nan l voye w te gentan fè konnen ke timoun Ayiti, this, that, anfen. Gen yon lòt moun ki di ti tonton an sanble ak manman l anpil wi. Antouka, an nou kontinye. Gen yon moun ki di, se bagay ki bèl wi, lè w ak yon nèg li renmen pitit ou. Se bagay ki bèl lè w ak yon nèg ki renmen pitit ou. Depi nèg la pa renmen pitit ou, se la se pyo, la se pyo. Premyèman, fòk nèg la renmen pitit ke ou genyen an. Pitit la pa pou li, fò w wè ki lanmou l ap ba li, ki jan l ap trete pitit ou a. La gen yon lòt moun ki di, sa se lè manman ap bat pou l fè pitit asepte bòpè li fè transfè lajan, li di men kisa timoun nan renmen epi boum hey! Se la m renmen bòpè ap kòmanse tèt chaje men ni fout moun sa jan l pale a li fè konnen bisiklèt la ki achte a se pa lajan D-Perfect li achte 100% se menm lajan Blondedy ki achte bisiklèt la. Blondedy voye kòb la bay D-Perfect, D-Perfect menm pran lajan li achte bekann e nan video a nap wè ke lè Blondedy mandel eske li renmenl li di wi paske li di koulè vè la se koulè preferel ok se koulè preferel antanke manman m panse se ou k leve a pitit ou se ou kap konnen koulè prefere pitit ou vre eske bòpè ap gentan konnen se koulè preferel oubyen pa azò konsa li gen dwa chwazil antouka papa mwen menm m pa vin fè tripotay se ti tèt kòmantè yo m vin li ba nou. Se sa fanatik la fè konnen la, li di sa se lè manman ap bat poul fè pitit asepte bòpè ok, ta sanble timoun yo genlè poko vle asepte D-Perfect kòm bòpè yo, ebyen la Blondedy li menm poul kapab fè timoun yo asepte, li oblije fè ti tèt transfè a voye bay D-Perfect pou D-Perfect li menm poul kapab achte bekann nan voye vini, epi pou timoun yo ka kòmanse asepte bòpè a, pou yo ka kòmanse renmenl, pou yo ka bal ti non daddy a tou humm. Gen yon moun ki di, On moun ka toujou di D-Perfect timoun, men li poulòp an granmoun pou l pran manzè an bèt. Wouyy, moun yo ap fè m ri, ok. Yon moun nou kapab di D-Perfect li son timoun poutèt fizik li, ok. Fizikman li parèt pi timoun pase Blondedy, nou pa konn laj li paske nou pa bezwen konn bagay konsa nou menm. Nou pa fouye dwèt nou twò fon nan kalalou moun yo ok men nap wè jan lap travay la ok an granmoun poul kapab pran manzè an bèt jan fanatik la fè konnen paske nou konnen tèt kòmantè yo tèlman sovaj yo tèlman rèd yo tèlman gen fòs anfen fò rive sou yo avèk on fòs pou kapab li tèt kòmantè yo gen yon moun ki di humm wi lage pa gen anyen avèl ok matirite e edikasyon ke ou jwenn gen yon lòt moun ki di alèz Map priye pou misye gwòs manzè kounya, menm ke m konnen fanm entèlijan sa yo pap kite sa rive yo fasil ayayay humm paske D-Perfect ta sipoze gen yon ti souke la pou l tande bebe ap rele nan kay la la pou D-Perfect kòmanse ap achte daypè, lèt jèbè humm se sa fanatik la fè konnen li ta renmen pou D-Perfect kounya gwòs Blondedy Ferdinand paske yo konnen fanm entèlijan sa yo gen dwa pa kite sa yo rive yo antouka an nou kontinye gen yon moun ki di gen koze wi nan mond sa papa hee depi mond nan te kreye pitit te gen koze ladann wi ou panse mond sa tap janm alèz san pa gen koze fòk gen koze ladann fòk gen ti tèt koze gen yon moun ki di bèl bagay men ayisyen kap kòmante negatif yo nou pa moun nou pa moun nou menm kòman fè se negatif sèlman nou toujou panse. Epi nou bezwen pou Ayiti avanse, nou bezwen pou Ayiti dous, nou bezwen pou Ayiti leve, pandansetan nou menm k ap viv ladann nan, nou viv negatif, negatif oh! Mezanmi, la gen yon lòt moun ki di, depi w renmen pitit fi a, ou mèt konnen ou gen manman pou lontan. Depi fanm nan gentan wè ou gen lanmou pou pitit li, ayayay, ebyen ou gen fanm sa, ou gen l nèt pou ou. Gen yon moun ki di, antouka, s on bèl kou wi, depi w pran ti kè yo ak ke chen ki nan lakou a, fanm ou pou ou. Hehey! Ak ke chen ki nan lakou a, mezanmi. Wouy, m pa ka ri. Gen yon lòt moun ki di, wouy, moun sa, verite ou bay wi la. Gen yon lòt moun ki di, respè D-Perfect. Sa poko gen yon semèn, m te voye yon sak lam veritab bay mennaj mwen tou. Li rete Pòtoprens, mwen an pwovens. Mezanmi, nou wè fanatik sa yo. Fanatik yo pa nan rans non. Ou te voye yon sak lam veritab ba li, antouka l ap vann li kanmenm. L ap vann avèk machann fritay, l ap vann avèk machann. Woy, gen lòt moun ki di, l ap vann cheri Pòtoprens, l ap fè anpil kòb de sa. M konnen fanatik yo p ap manke pa reponn. Fanatik yo p ap manke pa reponn, guys. Se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a, pou nou te wè jan Blondedy li menm li te kontan lè l gade, li wè kado sa ke D-Perfect voye ba li a. Nou te wè jan l ap fè ti tèt djòlè, l ap felisite mari l, li rele pitit li. Pitit li vin pran kado e nou wè ti gason te vrèman apresye kado a, li te vrèman kontan, li pral enjoy li, li pral moute ti tèt bekàn li nan USA. Ke bòpè l D-Perfect voye ba li. Fanatik yo menm fè konnen ke se Blondedy ki voye lajan, se menm lajan Blondedy ki voye, ki achte ti tèt bekàn nan. Antouka guys, se la m ap mete fen a videyo a. Pa bliye ba videyo a yon like, kite yon kòmantè, abòne, pataje. Randevou pou yon lòt videyo. Ciao! Ok di, sa w voye ban m la, nan gwo bwat sa? Sa w voye ban m nan gwo bwat sa? Ban m ouvè l pou m wè. Sa l voye ban mwen la? Mwen, ou konn do m pa bon. Si w ap voye yon bagay, ou ta voye l nan yon bwat ke m ka ouvè, pitit. Sa l voye ban m la? Sa w voye ban m la, cheri? Oh! Oh my God! That is a bike for Veron's. Veron! Ok, di m ba w lege tande. Bon, kòman w fè achte bisiklèt sa pou voye l? Gade yon koze, mesye. Pou moun k ap viv Ayiti. Oh my gosh, you are lovable. Veron! Hurry up, come, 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 come. Hurry, I got a surprise for you. I got a surprise for Veron. Hurry up! I can't believe this guy. My gosh. Veron, hurry up. Veron, ou rele? Come on, V, come on. Yes, you washing your face, you heard surprise. Come. You got a gift. Stop. From all the way from Haiti. Come on, let's go. You gotta see, you want to see what it is? I thought it was for me. He sent it, but no, it's for you. Come on. That's it? Yep, I just opened it. And look what's inside. What's that? Is that a bike? A bike. Oh, that's cool. Isn't it cool? Yeah. Maybe it's a one-wheel bike. Is that it? A one-wheel bike? Yeah, I don't know. Yes. Those little things you roll on. This is crazy. Oh, it's like a scooter, V. Oh, it's a scooter. It's a scooter bike. You don't want to say thank you? Thank you. Go look at the camera and say thank you. Thank you. Thank you, D. Thank you, D. This is cool. I know, right? How do you ride this thing anyways? We're gonna find out. We're gonna put it together and ride it. We're gonna find out. Here, trying to cut the papers around it. This is what? This is one of my favorite colors too. This is one of your favorite colors? Yes. Oh my gosh. So he got it right, right? Sky blue. Yeah. He got it right. D, you amazing. You crazy. This is cool. I know. Saying this is cool. It's amazing. It is amazing, Yeah. right? You like it? Yes. Yes, I love it, mommy. And this gift, from all the way from Haiti. How thoughtful. That's a long way too. That's a long way, I know. How are you gonna cut this? You can cut it, yeah. Just hold, keep your hand straight.